Ou menm k ap antre Chili, nan epòk yo te depòte w la, ou vle retounen Chili, si ou pa vle pou yo retounen w bak nan peyi Dayiti, videyo sa n ap pote a la, al tande l, l ap enpòtan pou ou. Ou gen 7 bagay enpòtan ke ou bezwen pou w kapab antre Chili. Epi, pyès ki pi enpòtan, se nan, nou konnen gen anpil moun ki Ayiti, ebyen nan moun ki isit Chili yo, yo fè tramite pou yo, pou yo kapab antre nan peyi Chili, ebyen, la a se pyès enpòtan sa a ke nou vin pataje ansanm avè w, ou menm ki se yon depòte, ebyen gen moun Chili ki te fè tramite pou w pou antre Chili, paske gen anpil moun yo voye retounen, ebyen, Nou vin pataje videyo sa ansanm avè w, nou vin fè w tande kòman pou w verifye e ki mezi pou w pran sou fòmilè sa yo te voye ba ou a e kòman pou w verifye l pou wè si ou kapab vwayaje sou li. Se videyo sa nou vin pataje ansanm avè w avan ke nou antre nan videyo a, kite nou pran yon poz pou n salye tout nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne nou yo. Si se nan maten ou pral gade videyo sa, nou di w bonjou. Si se nan aprè midi, nou di w bonswa. Epi pa bliye ou menm, si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa. Epi pa bliye pataje videyo nou yo. Paske nou menm, kèlkeswa enfòmasyon ke nou pote, nou pa pote oken fo enfòmasyon. Kèlkeswa swa sa ke ou wè nou lage, tip de enfòmasyon ke ou wè nou pote pou ou a, konnen se yon bagay ke nou konfime, ke se yon bagay ki vrè, nou menm nou pa vin voye moute pou views. Nou jis vle ede w. E sa k fè nou menm nou toujou di, ou menm k ap fè yon seri de tramite ki bezwen vwayaje, pran prekosyon. Pran prekosyon avèk rezo sosyo yo paske gen anpil fo magouyè, gen anpil moun k ap voye moute, epi gen anpil moun, epi se lajan ke y ap fè paske nou konnen pèp ayisyen li vrèman li bezwen vwayaje, ebyen se yon pèp ki zonbifye yo ye, tout sa yo di yo, yo asèpte avè l, ebyen se sa k fè nou menm nou pran de mezi, nou vin pataje kèk enfòmasyon ke nou genyen, nou genyen ansanm avè w, nou vin genyen ansanm avè w, nou vin pataje l ansanm avè w, se yon fason pou kapab pran prekosyon. Pa bliye pataje videyo avèk yon zanmi w, avèk yon frè w, yon sè w, se jis pou kapab ede nou avanse. Ou menm, si w pa konn jan ke pou abòne, ou prale adwat la, w ap wè yon ti ekriti wouj ki make s'abonner oubyen souscrire oubyen subscribe, w ap klike sou ti ekriti lan, w ap etire ti klòch la sou pèsonalize a, w ap voye l sou tout. Ebyen lè sa a, lè nou lage yon nouvo videyo, w ap kapab gen enfòmasyon, w ap kapab resevwa notifikasyon an, epi lè sa a, ou p ap kite moun ki pou di w. Videyo ke nou vin pataje ansanm avè w, nou vin fè w tande yon ajans de vwayaj nan peyi Chili. Ebyen, nan ajans de vwayaj nan peyi Chili sa a, se yo menm ki fè tramite pou moun antre Chili. Ebyen yo menm, nou konnen la avyon ke, avèk avyon ke yo fonksyone a, se avyon Sky, ebyen Sky voye yon lis dokiman ba yo, ebyen ki pou kapab pèmèt yo, pou yo kapab montre yo, valide yo, tip de dokiman ke yo bezwen an, ebyen nou vin pataje videyo sa ansanm avè w, nou vin fè w tande vwa misye, vwa ajans sa, vwa moun, anplwaye ajans sa, k ap travay nan ajans la, k ap travay pou Sky. Ebyen, k ap pataje enfòmasyon sa a ansanm avè nou, ebyen nou vin fè w pataje, nou vin fè w tande l nan 7 bagay enpòtan ke ou bezwen ou menm ki vle antre Chili. Kit ou te yon depòte, kit ou te yon al pase vakans Ayiti, kit ou te swa de vizit, ebyen enfòmasyon sa a li enpòtan pou ou. Avan nou antre nan detay la, N ap mande w gade videyo a jiska lafen. Se jis pou w kapab konprann de videyo ke nou vin pataje ansanm avè w la. Epi se jis tou ou menm, kèlkeswa tip de enfòmasyon ke ou bezwen pou n pataje ansanm avè w yo, pa bliye abòne ti klòch notifikasyon epi pa bliye pataje. Epi Bon chaje pa kanpe mes amours, an nou antre nan detay la nap fèw tande vwa anplwaye ajans sa kap esplike ki tip de mezi ebyen ki 7 bagay ke enpòtan ke ou dwe bezwen ki pou ou kapab antre nan chili pou pa pran echèk pou yo kapab pa voye w retounen paske anpil moun yo voye retounen koz de fòmilè ke yo genyen, de pwosesis moun ki regle yo pou yo a, yo pa valide oubyen ki gen erè ki pa byen fèt, ebyen nou konnen lè pèp ayisyen an bezwen vwayaje li menm, ebyen li pa gen anyen li fè, depi lè li tande li mèt ap gate kòb san rete, malgre nou konnen bagay yo pa osi fasil men yo toujou an mezi pou yo vwayaje, men sèl bagay n ap di w pran prekosyon. Ebyen se sa ke n ap di w, se sa ke n ap di w, an nou antre nan detay la mezanmi. Pale nou yon ti kras de kisa yon moun w ap bezwen pou w rantre Chili. Lè m di kisa yon moun w ap bezwen pou w rantre Chili a, ke se premyè fwa ke w ap rantre Chili, ke se vakans ou t al pase Ayiti, ke se, ke w fè pati de moun ke yo te voye tounen ann Ayiti yo. Alò, avan, ou t ap bezwen 4 bagay pou w te rantre Chili, men kounye a w ap bezwen 7 bagay pou w rantre Chili. E nou konnen gouvèneman chilyen an, li toujou gen nouvo requisitos ke li ap mande pou moun kapab tounen nan peyi an. Ok. E Sky, paske se avèk Sky ke nou genyen kontra, e pou nou kapab fè vòl yo, Sky voye requisitos sa yo pou nou. Men se an anglè ke li voye yo. M pa pral li l pou nou an anglè paske anglè m pa twò bon. Alò, m gade pou m wè ki meyè fason m te kapab tradui li. E Epi m pran pwen ki pi enpòtan yo. Donk, m tradui 7 pwen ki pi enpòtan yo, mwen vin pote pou nou, pou nou kapab konnen kisa n ap bezwen pou nou rantre Chili. Oubyen pou nou vini Chili. Premye bagay la se kisa l ye? Se yon viza ki valid. Sa se pou moun ki ap rantre premyè fwa yo, oubyen si w ap tounen Chili. Ou dwe gen yon viza ki valid. Lè m di ki valid la, ki vle di ki pa ekspire. Ok, paske nou konnen depi viza li ekspire, yo p ap kite w rantre. Dezyèm sa w ap bezwen, w ap bezwen yon rezidans ki valid. Ok, nou konnen se 2 tip de viza ki gen, gen viza e gen viza touris, gen viza rezidans. E viza rezidans lan li dwe valid tou. Ou pa dwe fè plis ke 1 an deyò Chili. Alò, nou konnen ke se viza touris lan, ke se viza rezidans lan, depi w fè, depi w gen viza sa yo, ou fè plis ke 1 an a leksteryè de Chili, se tankou w abandone viza sa, se tankou ou pèdi viza sa. Ok. Twazyèm bagay w ap bezwen, sa mwen ap plis pale pou moun ki ap fè reyinifikasyon familyal yo. Dokiman sa yo rele reyinifikasyon familyal la, nan dokiman sa yo voye pou mwen an, yo fè konnen ke li pa valab antanke yon dokiman legal pou yon moun rantre Chili. Li vle di kisa? Yon moun ki ap viv Chili ki bezwen voye dèyè madanm ni, mari l, pitit li, li fè, li voye yon dokiman de reyinifikasyon familyal bay moun ki Ayiti a pou kapab rantre Chili. Men dokiman sa a, yo di ke li pa sèvi de viza pou moun nan vini Chili. Sa fè, avèk dokiman sa a, moun nan pral fè demand viza a. Kounye a la, lè yo ba l viza a sou paspò l, resiyen, moun sa a l ap kapab rantre Chili. Alò, m swete ke nou konprann. Paske anpil moun konn panse avèk dokiman reyinifikasyon familyal lan, moun nan li ap kapab vini. Alò, se pa sa. Katriyèm sa w ap bezwen, paske m te ekri yo. On moun ki prezante avèk on solicitud de permanencia definitiva, li, moun sa li dwe verifye byen nan paj gouvènman Chili an ke nimewo li wè nan solicitud de reunificación familiar la ke dokiman lan li ajou oubyen ke li abilite. N ap wè nimewo an li adwat fèy la anlè. N ap pran nimewo sa a, nou rantre nan www.tramitesextranjeria.gov.cl epi w ap rantre datos yo. W ap rantre nimewo an, w ap, e kounye a la se aplikasyon an ki pral di w èske moun sa, èske tramite moun sa li valab oubyen èske tramite moun sa li abilite. Ok, paske anpil moun konn panse sèlman avèk solicitud lan yo kapab rantre. Alò gen anpil moun ke PDI voye tounen Ayiti akoz ke tramite an li pa abilite. Ok. Senkyèm sa n ap bezwen, sa m pa t menm bezwen di l menm, se yon tès PCR ki negatif. Sa tout moun ou konn sa. E tès PCR ki negatif la, ou dwe fè li, li pa dwe gen 72 è de tan ki pase sou li. Sa vle di, si w ap vwayaje nan dimanch, ou ka fè tès la vandredi aprèmidi oubyen samdi maten. Pou 72 è de tan li pa pase sou ou pou tès PCR a, pou li kapab valab. Sizyèm sa w ap bezwen, se pase de movilidad. Pase de movilidad la, nou konnen se lè nou te pran vaksen yo, epi yo ba nou yon pase ki di ke nou abilite pou nou vwayaje. Men gen anpil moun ki konn pran vaksen an andeyò de Chili. Lè w pran vaksen an andeyò de Chili, ou dwe monte sou sit Extranjeria, oubyen m bliye kòman sit sa rele an, Me Vacuno an, pou ou kapab abilite, kòman yo di? Abilite, abilite, non, pou kapab, ban mwen non an, pou ou kapab valide pase de movilidad la. Paske anpil moun konn pran vaksen an andeyò de Chili, men yo kapab rantre Chili avèk vaksen sa a ke yo pran. Men y ap sèlman rantre nan Yo Me Vacuno epi y ap valide l. Ok. Setyèm e dènye bagay ke w ap bezwen pou rantre Chili, se sa yo rele pasaporte sanitario. W ap monte sou C19, w ap ingresar datos yo, epi pou w kapab rantre Chili. E anpil moun konn fè l yon semèn avan yo vwayaje, depi w fè l yon semèn avan w vwayaje, li p ap sèvi w. Ou dwe fè l anndan 72 è de tan. Sa vle di, w ap vwayaje nan dimanch, ou ka fè l nan vandredi swa, oubyen nan samdi maten, oubyen nan menm dimanch maten ke w ap vwayaje a. Alò se sa, se 7 bagay sa yo ke yon moun w ap bezwen, anfen, an rezime, paske li plis, men m pran sa ki pi enpòtan yo, oubyen sa ki pi konsène nou menm Ayisyen yo, paske nou konnen anpil nan nou, nou te Chili deja, se vakans nou al fè, oubyen se pami moun ki te fè wout yo ke nou ale, oubyen tou, se rantre nou bezwen rantre fanmi nou.